Deja yon gran salitasyon avèk tout zanmi k ap swiv chanèl sila e nou p ap janm sispann remèsye w e pou sa w fè pou nou e pou sa n ap fè pou ou e pou travay la ke ou ede nou reyalize. E nou p ap sispann di w tou pou kontinye gade, kontinye abòne avèk chanèl pa w la. E jodi a nou vin pale de yon dosye k ap fè aktyalite nan peyi a e ki se dosye Anel Joseph e ki jwenn lanmò l 26 fevriye 2021 an nan zòn Lestè Latibonit. Lanmò sila ki gen yon pakèt pawòl k ap fè dout, yon pakèt gwo koze tou e anpil dout ki genyen sou dè zotorite nan peyi an, e kote yo ta menm rive di e lanmò sila li fèt se pou blanchi dè gran zotorite ke nou ke gen anpil moun ki di gen Jovenel Moïse, gen Gracia Delva, gen Kedler Augustin, bon anpil moun di se pou blanchi nèg sila. Anel Joseph mouri pou blanchi tout yon rejim. Èske se vre? Lanmò chèf gang Anel Joseph pa anyen, se lòt moun ki pral mouri aprè yo, e kòmsi lòt moun ki pral mouri aprè yo pou afase tras yo ki pral pi rèd. Asireman gen anpil senp sitwayen ki bezwen vin aprè men ki pa gen gwo lespri ki kontan tande Anel Joseph mouri anba bal men polis arete l nan mwa jiyè 2019 la. 25 janvye 2021, jij Ikerson Edime, Misye te chwazi rache kèk pawòl nan bouch Anel Joseph, ansyen chèf gang 5 segond lan e misye pèdi grad chèf la kounya. Depi lè li te al nan mawon nan Latibonit, rès gang lan te nonmen Izo kòm nouvo chèf yo. Li detounen nan Vilaj de Dye pa nan tèt Anel. Li konnen li t ap pase tankou tèt kale. Madi 2 fevriye, yon emisyon Vizyon 2000 alekout jounalis Valery Numa lage gwo kè sote nan pale nan palman primati kote li deklare Anel Joseph pale anpil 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 koze. Plan lanmò Anel. Plan lanmò Anel soti ki kote? 4 fevriye, gwo rankont fèt nan palè nasyonal ansyen prezidan oubyen nouvo prezidan oubyen prezidan aktyèl la Jovenel Moïse nou pa konnen, senatè Kedler Augustin ak senatè Gracia Delva, nou pa konnen sa ki diskite jiskaske 2 senatè sa yo arive antann yo ak Jovenel. E podyab prezidan Sena a, Joseph Lambert ki te kanpe pou kò l nan dosye 7 fevriye 2021 an, depi aprè entèwogatwa Anel Joseph la, gwo bri ap kouri nan tout peyi a ke prizon Kwadèboukè kraze. 3 semèn aprè, 25 fevriye, prizon an kraze epi 26 fevriye 2021 mesye Anel Joseph jwenn lanmò li nan Latibonit, nan zòn Lestè. Kòman ou kapab konsevwa lanmò sila? Nou pral kontinye pote pou ou e kòmsi ou menm pou fè analiz pa w, pou fè analiz pa w de kesyon sila k ap fè aktyalite, pou di ou menm men kisa ou wè, men kisa ou panse, ki kote peyi sa prale, èske n ap jwenn yon solisyon e si n ap jwenn li, kilè n ap jwenn yon solisyon pou peyi sila? Nou menm e bò kote pa nou, nou kapab pran responsablite an pou nou di e se yon plan byen monte. Pouvwa planifye yon evazyon e pou Anel espesyalman, paske 1, touye l nan prizon an, ou konnen touye l nan prizon an pral gen twòp rakonte ak òganizasyon dwa moun, sa yo rele dwa imen an, sitou ak entènasyonal la. 2, touye l nan zòn komisarya a, yo pral gen twòp kont pou yo rann ak lapolis, paske lapolis te dwe metrize l pou li tounen nan prizon menm jan ak lòt evade yo mare pou detounen yo. Nou p ap di plis, n ap kite w jwenn repons kesyon sa yo. E premyè kesyon an, kisa l ye? Pouki aprè prizon an kraze, deplasman lapolis nan tout zòn antre kapital la ak soti kapital la pou yo fouye tout machin pa t fèt? Verifye, idantifye moun ak moto k ap kite kapital la. Pandan kadiyaj la, tout inite nan lapolis ap rantre nan tout zòn ak entelijans yo genyen pou yo jwenn evade yo. 2, Si se pa t yon bagay planifye pou touye Anel Joseph, kouman fè l rive jis Lestè? Afen fin nan tout moun konprann sa a fini? Èske daprè ou menm sou anviwon 1500 prizonye ki plis ki sove ke sa ki rete? Sinon pouki ou pa janm tande okenn blan? Touye Anel Joseph mete pèp ayisyen an nan plis ensekirite toujou paske moun ki konn peye pou fè krim yo toujou nan palè a. Yo nan palman an, yo nan primati a, epi yo nan gwo biznis yo. Champay ap pete nan palè, diven ap koule nan primati, kleren ap jete pou lwa yo nan palman. Lanmò Anel pou tounen blanchi dosye kidnaping nan, se yon lòt moun tankou grefye, jij, asistan jiri ak avoka ki te prezidan. Epi mete dife oubyen priye kote dosye Anel Joseph ye. N ap mande ak jij, grefye, pou miltipliye kopi rapò dènye odyans Anel Joseph pou remèt jounalis yo, fè konfyans nan peyi an, oubyen pibliye li sou tout rezo sosyal yo pou pèp ayisyen an fòse lajistis mare tout moun yo site nan dosye sa. Sinon, pi devan, Sa gen pou rive nou anfen. Pase moun ki te konn ap itilize Anèl pou fè krim yo. Kote moun sa yo ye? Èske yo kite peyi a? Èske moun sa yo pèdi tout sa yo te genyen? Ann fè analiz la avè m. Ki kote moun sa yo ale? Èske yo pa gen biznis ankò? Èske yo p ap jwenn lòt moun pou y al itilize toujou pou yo ka toujou fè pèp sa mal, pou yo ka toujou fè peyi a mal? Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm. M pap di plis e zanmi m map remèsye nou paske nou te pran le soin pou nou gade e chèn pa nou an e sa map kontinye di nou e map tann repons pa nou paske avi pa nou konte e kòmantè pa nou yo konte osi epi e pa bliye e abòne a chanèl la pou ka toujou jwenn e vrè videyo kap vini yo, pou ka toujou jwenn e bon deba yo kap vini, pou ka toujou jwenn tout bon emisyon yo. E san ou menm tou, e pa gen emisyon, pap gen anyen kap mache. E map toujou remèsye nou, e nap wè ankò nan yon lòt videyo. Se te zanmi nou an Grand Prod, e tchaw.